Medam, mesye, bonswa. Jan ke n ap gade la, nou avèk Dimaco Metchou, le nouveau président de la République du Cap-Haïtien. Le président, je donne la parole. Merci, madame la journaliste, parce qu'il a donné quelques paroles pour dire avec le peuple. Merci, madame. Et je réponds au nom Dimaco Metcho, Chochonet, Chopeya Connecté, le nouveau président de la République du Cap-Haïtien. Je suis venu ici pour te dire merci. Et je suis venu ici pour te dire et merci avec tout le peuple qui te me voter. Et m ap di allez-vous-en, allez merde pou tout moun ki pa te vote. Merci. Prezidan, antanke nouvo prezidan nan vil Okap, si yon moun ta bezwen vin vizite Okap, li pa moun Okap, kisa l ap bezwen? L ap bezwen 2 bout foto avèk yon viza, yon paspò pou l vizite bèl ti vil nòmal la. Exact le garçon! Kisa w ta renmen fè pou moun ki nan lari nan vil Okap? E pou moun ki nan lari dan lavil Okap, e je fè dè kay pov pou yo, pou yo abite nan kay yo, e chak fwa m ap voye sak diri pou yo manje kon bèt. Kwè kaka. Ebyen ok prezidan, e timoun ki nan lari yo kòman ke w ap sipòte yo pandan ke yo nan lari, yo bezwen al lekòl e yo bezwen manje e yo bezwen anpil èd, kòman w ap ede timoun sa yo? On pyèj wi prezidan, li pa prale sou sa bay ti fò la pa ka al lekòl tou non. E madam, ann pase sou kesyon sa. Poze m yon lòt.